Hey, Mira, ou pa tande? Gon bèl feyton sou rezo a la wi, k ap tounen. Feyton? Ki feyton? La possession d'Axel. La possession d'Axel? M poko janm gade feyton sa non. Te di ke m gade plizyè feyton men m poko gade feyton sa. Oh oh, on bèl feyton wi li ye. E li k ap fè hit sou rezo a la wi. Oh oh, m pa t konn sa non. Ay. Oh, timoun. Ki koze m tande la? Talè, N ap pale afè nou kounya. Bon, n ap pale afè nou epi gade. Kòman n ap pale afè nou? Talè, nou ban m yon ti detay de sa n ap pale a. Sa ka rive l enpòtan, m ka pran yon ti bagay. Li menm di, m gade tout feyton ki egziste. M tande l ap di m wi gon bèl feyton ki rele La Possession d'Axel. Talè, redi l ankò. Redi l ankò. Talè, talè, talè. M serye wi, m serye. Wè la m serye. Bèl, genlè sa nou pa t konnen. M serye. La Possession d'Axel sou chanèl Laramé Prod la. Axel. Wi. Esplike m non, kòmanse esplike m kèlke pati la. Kòmanse, ok, de kisa l pale? M tande w di Wè la, e paske m pa gen telefòn sou mwen la, m gentan sou al gade La Possession d'Axel la mwen. Pale avè m, talè, ou menm e ou kòmanse, fini non. M di w konsa, yon bèl feyton sou rezo a la k ap mennen, li rele La Possession d'Axel. Enben timoun, èske n gade l deja? Wi, men mwen m kòmanse gade l. Enben, timoun, fò n al gade l wi. Enben sa n ap fè? Li di m sa, mwen m gade tout feyton mwen. Si te Men, ni mwen, men m gad fim, m gad bagay, men m poko konnen La Possession d'Axel. M pral gade li menm, wè la, m ap tou desann lakay mwen la, m pral, telefòn mwen nan chaj. Axel. Mwen ki se yon vrè fanatik Laramé Prod. Kouri al gade bèl feyton sa ki se La Possession d'Axel. Pa bliye abòne, like, kòmante, pataje. Mèsi.